ap pale avè n la a, chèf gang Kraze Baryè a, ki se Vitelòm Inosan, misye debake ak ekip li. Depi vandredi, misye atake komisarya a. Men, Frantz Elbé t ap bat manti, e misye al demanti Frantz Elbé maten ankò. Nèg yo debake nan nwit lan avèk bakolodè, nèg yo kraze kay. Pa egzanp, gen yon kay, yon nèg yo rele Ti Rasta, misye kraze sa plat. Misye mete dife nan komisarya a, misye vini a materyèl pou l depatcha sa nèt. Paske m poko janm, mwen menm m ap reflechi ki kote Vitelòm kòm chèf gang jwenn kalite pouvwa sa a. Ki kote misye sòti kòm chèf gang pou l jwenn kalite otorite sa a. Mèsi zanmi m ki voye etwal sa yo pou mwen ankò. M ap reflechi kòmsi on nèg se yon chèf gang ke moun konnen. Ki kote misye jwenn pouvwa sa? Ban m di w, pa egzanp, m te eksplike misye, li pran ekip li, li debake nan yon zòn ki rele Ti Twoupo, ki nan do akademi an. Raphaël Ligondo te di sa talè a. Tande byen, Chimène. Tande wi, Carline Durandis, je te salue et merci pour ton support. Écoutez. Flodulix, merci pour ton support. J'ai reçu. Jean Bertho, merci pour les étoiles. Tande byen. Misye pran ekip li, li debake nan do akademi an, nan yon zòn ki rele Ti Twoupo. Misye pete bal. Gen yon polisye BLTS ki abite nan zòn nan. Misye antre kay polisye a. Tande wi. Li pete bal. Li mete dife nan kay la. Li vini avèk bako lodè li, li kraze yon pati nan kay la. Tande byen sa m ap di nou an wi. Gwo zanmi di monchè ki ban yo tout bèt sa pa ki zanmi Don Kobe. Mèsi. M salye tout zanmi yo. Tande byen wi. Misye vini a bako lodè li. Li kraze tout devan kay la nèt. Kay yon polisye wi. Polisye a pat la, yon ajan BLTS. Bako lodè l wi, li kraze tout devan kay la. Ki kote kay la ye? Tou pre akademi an. Nan do, ou wè peti twoupo l nan do akademi an. Polis la sou wout frè a. Lè misye fin fè sa, li kidnape tout fanmi polisye a ki te nan kay la. Makandal, Luckner Bien-Aimé, tande wi. Misye fin boule yon pati nan kay la. Misye pete bal. Li kraze tout devan kay la nèt avèk bakolodè l. Epi misye a, li kidnape tout moun nan kay la nèt. Madanm, pitit, bèlmè, tout fanmi ki te nan kay la, misye kidnape tout. L al avè yo. Ki kote sa pase? Nan do akademi polis lan. Kisa n konprann? Komisarya Pènye a, se tou pre akademi an li ye wi. Destine w. M ap mande m, bon, sa ka rive paske jodi an, jan bagay la vini a, nou konstate Johnny Etienne, e, mèsi anpil, depi Montréal konekte, merci à vous. Tande byen, Boni Dorcé, ekoute. Imajine ke pou la nan Pènye, Vitelòm deside li fè sa l vle. Li tiye moun li vle, kote l vle, lè l vle, e menm polisye pa epanye. Misye la, tou prè anbasad Dèzetazini. Filojèn, tande byen wi. Mulry Mathurin. Misye tou prè a la, tou prè anbasad Dèzetazini. Ki kot, ki peyi m di la? Anbasad Dèzetazini. Misye tou prè avè yo. Kote misye ap fonksyone a, li domine sou 3 komin. M pral eksplike. Lè w Tòsèl, gon bò nan Tòsèl ki se Taba. Gon lòt pati nan Tòsèl, nan do Ediwann ki se Petyonvil. A. Gon bò nan Tòsèl ki se Taba. Gon bò nan Tòsèl ki se Petyonvil. Sa di misye ap domine sou 2 komin sa yo. Kounye a, misye travèse rivyè lan, kote l ale, l ale sou zòn Dime, sou Basen Jeneral. Lè w nan zòn sa yo, sou zòn Galèt Wòch Blanch, kote chèf gang Eskè ap kòmande, nan zòn kote Lepap t ap kòmande sou Basen Jeneral, zòn sa yo se Kwadèboukè yo ye. Tande byen wi lasosyete. Sa di fò w konn peyi a. Sa di lè w kite 3 rigòl w ap fonksyone, tout zòn Basen Jeneral, zòn Vinyewon, monte Galèt Wòch Blanch, travèse zòn Double Harvest, tout zòn sa yo se sou Kwadèboukè. Vitelòm kòmande tout espas sa yo aktyèlman. Sa di sèl Vitelòm ak ekip li, e misye vin ranfòse baz li, l ap dirije sou 3 komin. E tout 3 komin sa yo, gen 2 an patikilye, se ladan l majorite otorite nan peyi a abite. Nou genlè pa konprann sa m di n la. E Wisler, tande, nou genlè pa konprann sa m di nou la, e la sosyete. Gen 2 nan komin sa ki se Tabarre a Petyonvil, Se la, pi fò, pou m pa di prèske 90 pousan otorite k ap dirije nou yo abite. Se Petyonvil, se Tabar yo abite. Josué Pierre Louis, kote misye gen kay? Se nan menm lakou ak Tizo wi. Tizo! Sa di, Josué Pierre Louis, se vwazen Vitelhomme li ye wi. Ou pat konn sa? Gen jij, gen minis, gen komisè gouvènman, gen tout, gen yon pakèt otorite. Se vwazen Vitelhomme yo ye wi. Ou wè peyi sa, se yon peyi difisil. Lè m di sa, gen moun ki ka panse ke bon, a monchè, w ap bay blag. Men, se swivan enfòmasyon m genyen wi, ki fè m di sa. M pa konn tout bagay nan peyi a. M pa konn tout bagay. Keskin, Daniel Barthelmy, m pa konn tout bagay. Men ti sa ke m genyen, paske m fè anpil, paske ki sa k rive? Pafwa gen nèg k ap kesyone, oh misye toujou pran pòz li konn tout bagay. Men non, m envesti pou sa. Envesti se pa lajan non. Mwen envesti sitou tan m, enèji m. Mwen sakrifye m pou m jwenn dè enfòmasyon. Se sa k fè gen bagay w ap toujou wè m pale yo, gen dwa imajine ou panse ke m envante, m pa envante yo. Y ap fèt nan peyi a men w pa konnen si yo la. Paske w pap tande lòt nèg pale yo fasil. Si m pa pale, Morvan pa pale, gen bagay w pap janm tande k ap pale nan larepiblik. Tande wi, si Morvan gen de bagay li pa di, gen de bagay mwen pa di, m ba n garanti. Gen bagay ke n pap janm tande nan peyi sa a k ap pase, n ap toujou panse ke peyi nou ap byen mache, tout nèg ladan yo blan, pi blan pase lanèj. E sa k fè, men Morvan, misye pa souvan tande tout bagay ke ou di l, men m gen pou m rele misye sou sa. Ou wè nan Ayiti n vle a, e m pafwa m fè kèk kòmantè anba pòs misye. W ap wè maten an m site kèlke non pa egzanp. Pa gen youn ki zanmi m vre. Men m te ka site anpil lòt. Se pa paske m konnen yo bon, yo kredib, yo pi kòrèk non. Men nan yon peyi kote ke nou ka, nou vle fè yon bagay, yo ka itil. Kounye a n gen dwa gade nan ki, nan ki nivo ke yo ka itil. Men ou wè nan Ayiti n bezwen an, ban m di n sa tou kareman. Ayiti n vle a, fò nou dakò pèdi zanmi. Fò nou dakò pèdi alye. Sa di si w ap batay ou pan ou vle yon chanjman reyèl, met nan tèt ou gen moun ki p ap janm kontinye fè wout la avè w. Yo ap toujou fè wout pa yo. Paske nan Ayiti n swete a, ki fin pouri ak gang, ki fin pouri ak koripsyon, kote ke nèg, kòmsi, m te di sa avan yè, gen nèg ki rete Ayiti, se pa paske l pi renmen Ayiti pase m non. Se paske Ayiti se yon peyi kote moun fè lajan fasil. Depi w vle rantre nan koripsyon, ou fè kòb fasil. E jodi an la, Youn nan pi gwo endistri k ap fonksyone an Ayiti, se zafè gang nan. Anpil jenn gason nan gang, anpil jenn fanm se madanm gang. Paske se lajan. E nan lajan fasil sa w wè la a, nou gen yon pakèt fo diplòm la yo ap arete yo Florida. Nan lajan fasil. Sa di ke si w dakò sakrifye w pou nouvèl Ayiti sa, pou w ap pran risk, pou w ap pran frap, imilyasyon, pou w ap pran pil vye pawòl sou rezo, fòk ou dakò w ap pèdi yon seri de zanmi ke w te genyen. Paske anpil ladan yo, yo gen yon bagay y ap chèche. Ou wè mwen menm, M pap chache anyen nan men pèsòn. Se sa fè gen nèg ki di ke m te yon nèg yo ti arivis wi. Men m pap mande w. M pap mande bòs ou non plis. E se sa pou kenbe. Si pa egzanp m ta rive nan yon nivo m pa ka fè anyen ditou, m si ke m chaje bon zanmi la ki ka sipòte m. Ki anba live la la. Ki ka sipòte m ekonomikman, si m pa ta ka travay ankò etc. Men m pa pral janm rele yon nèg an Ayiti pou m mande l lajan. Morvan Sebastien. M pap janm rele yon lidè politik Ayiti pou m di l voye yon chèk pou mwen paske m an difikilte. Negatif. Negatif. E sa fè lè m rantre isi Ozetazini, M pat janm gen foli chèl al fè yon seri de bagay. M aprann bagay pou m ka viv nan peyi a kèlkeswa eta ke m pase. M pa t al fè foli, fè zuzu, bagay, m te jounalis an Ayiti, ap pale franse. Non! Mwen se yon pwofesyonèl driver, mwen ka travay nan kèlkeswa state ke m pase isi Ozetazini, and I'm gonna make very good money. Bon lajan m ap fè. Sa vle di kisa Gaby Paul? M vle di ke m pa gen ankenn nèg, m gen dwa, pa egzanp, sa ka rive gen moun ki konn di, oh pa pale de entèl. M pa fou. M pa ka pale de entèl si m pa gen eleman sou li. Alò w panse ke m te ka kraze, kraze bagay, fenomèn, fo rapò k ap fèt sou malere nan peyi sa si m pa t gen eleman nan men m? An ou panse m te kapab? S on gwo dosye. Lè m atake bagay Pierre, Pierre s on gwo eleman li ye an Ayiti wi. Menm aletranje wi. Alò ou panse si m pat genyen nan menm m te ka fè sa? Èske ou konprann? E Widson, ou la frè mwen. Pa gen kote ou rive avè l ou pap fonksyone papa. Tande byen. Sa vle di ke lè m rantre ou wè m ap denonse Pierre k ap fè yon seri de bagay. A ou panse ke si m pat genyen nan menm m te ka fè sa? Oh! Se yon gwo eleman wi. Pierre ye. Sa vle di kisa la sosyete? M vle di n ke gen de bagay m pa pale yo, e pa paske m pa konnen non. Se paske m pa gen ase eleman nan menm pou m pale de yo. Men m pa rete a pèsòn, m pa manje kay pèsòn, m pa gen ankenn nèg kòmsi ki se bòs mwen, ou pa konn m ap pwoteje l pou m ka jere chèk mwen non. Bon, lè m, avan m te recho m te tòl. Avan m te recho m te tòl. Bon, lè m te Ayiti bagay yo te yon ti kras bagay, bagay mizè. Malgre tou, M te toujou rete pwofesyonèl. M se pi jèn fòmatè nan zafè prevansyon woutyè an Ayiti. Tout lè m nan radyo, mwen gen lekòl mwen k ap fòme anpil jèn, k ap ban m kòb pou m manje. Sa di m te toujou vle rete endepandan. Nèg ofri m kòb, m konn di sa deja. M bezwen lajan men m pa pran yo. Ebyen e sa k fè m rete mwen menm jodi a. On panse se yon blag? Kòmsi on ti pale m ap fè la a, m pa nan emisyon non zanmi. Nèg k ap takle m nan m wè m t ap gade l avan m wè l pa menm ka fè 2000 moun tande. 3000 moun kanpe la ap gade m flat san m pa e on ti blag n ap bay. Ou panse se yon kado l ye? Pa kado l ye. Se fwi travay ke m travay, ke m konstwi pandan plizyè ane. E m rete nan liy mwen, m ap goumen. Sa di, si yon nèg panse, paske w ka ofri m yon ti kòb, o m pral bat. M te di yon nèg sa deja. E sa fè w ka di m frekan, men m p ap viv Ayiti vre, se yon verite. Kounye a, yon nèg pral ofri m, pa egzanp, 100 mil goud. Konbyen kòb 100 mil goud ye la aktyèlman? Moun ki, di mwen non. Aktyèlman la, Ruth Zamor, konbyen kòb 100 mil goud ye an Ayiti? 100 mil goud, konbyen dola li ye? Bon m bon m gade yon bagay mwen. Konbyen goud la ye la? Li a 140 konbyen? Ann di 100 mil goud. 100 mil goud, si n ta divize l pa 145 pa egzanp. Li pa 700 dola non. A m pa kwè. Bon m gade m wè la sosyete. Bon m wè si m fè 700 miltipliye pa 145. Wi! 100 mil goud aktyèlman li pa 700 dola ameriken non. Kòmsi w panse yon nèg, yon malere la Ayiti t gen 100 mil goud li panse l ka peye tete? Mesye w wè sou sa, n ap toujou di m frekan. N ap toujou di m frekan paske gen ti bagay m pa t ladan yo m pa bezwen di w pou kounya. Kòmsi on nèg k ap ba w 100 mil goud epi pou menm an Ayiti ou wè se yon gwo bagay. Ou ka fè sa w vle avè l. Hein, ou ka fè sa w vle avè l. Mèsi Lydie, genlè pawòl la mache nan san w voye etwal pou mwen pou sa. Tande byen. Ou menm k an Ayiti, on nèg ba w 100 mil goud kounya, w ap wè kòmsi w milyonè. E sa t fè anpil nèg tonbe vann espas yo pou 100 mil goud la. Paske 100 mil goud Ayiti, nèg ka fè anpil chèlbè avè l. Li ka file fanm li vle avè l 100 mil goud, 20 mil dola ayisyen. Se yon gwo bagay li ye nan yon peyi ki pa gen kòb. Men mwen menm ki isi a k ap viv nan youn nan pi gwo pwisans ekonomik, pwisans mondyal, m ap viv. 100 mil goud p ap fè anyen pou mwen. Sa di m ka peye malere k ap ban m 100 mil goud la. Fò n pa fè sa, paske kisa li, e sa t fè, pou yon nèg batay nan nivo m ap batay la, li p ap fasil. Li p ap fasil. E sa t fè, si gen yon bòs ke, e ou wè zanmi sa yo la, se sa k sipò a. Yo gen mwayen, yo voye ti etwal pou mwen, gen ki konn sipòte m, ki ka voye yon ti zèl pou mwen. M pa rete sou sa. Men si moun nan fè l, m di mèsi pou sa. Se sa t sipò a. Men m pa pral rele yon nèg Ayiti la, m di l, a m grangou la, mwen m pa gen kòb nan, oubyen m gen yon ti fanmi la, ba l yon bagay mwen. M pa janm fè bagay konsa. E sa fè menm fanmi m, m toujou di yo sa. Tout moun degaje w travay, pa vin mande m OTT, tchek, m pa gen moun nan gouvènman, m pa byen a moun sa yo. Paske tout ap vòlò, m pa gen mwayen pou m jistifye vòl la pou yo. Sa di m pa, pa mande m TT tanpri pale a tèl minis. M pa gen kontak moun sa yo. M pa gen kontak. Kounye a nèg, pa vre nèg yo pa wè anyen pou yo di, yo di yo m ap travay pou Rosemila. Ki Rosemila? E sa m sot di w la a wi. Kounye a Rosemila pral peye m 100 mil goud. 100 mil goud e 600 konbyen dola li ye wi. M ka peye Rosemila sa a si l vle. Men l pa ka peye m sa mwen menm. Sa di fò n aprann respekte moun ki chwazi kenbe tèt yo. Sa di yon pakèt bouda chire k al dèyè manje. E sa fè gon, m sonje tout 2019, 2018, 2019. M ap gade Rosemila, epi m di se yon moun ke m ta renmen t vin nan yon pozisyon nan peyi a. M te toujou ap sipòte l. Epi lè m gade m wè Jovenel depi 2020, m wè l kòmanse chanje. Jovenel vin mouri menm menm, li vin foure l anba Ariel, m wè se moun k ap bouske manje, Francky Antoine. M di a, m pa la. E konsa m ye. Sa vle di ke, e sa t fè gen nèg Ayiti ki p ap janm byen avè m. Paske pou yo, si yo kwaze ak yon nèg ki ba yo 50 mil goud, se yon gwo bagay. Mwen menm sa pa anyen. Dayè m fè moun kado sa lè m genyen tanzantan. Tanzantan, lè m gen kòb, dayè m pa janm gen kòb. Paske si m gen yon ti kòb lage yon malere, m ka ede m ede. Fò n, e sa t fè, gen anpil nèg Ayiti k ap panse, pale, pale tenten. M pa okipe yo. M pa okipe yo. Se pa paske yo pi renmen Ayiti. Se paske Ayiti se yon peyi bras li ye. M di n sa deja. Paske lè yon nèg vin Etazini, Kanada, fòk li travay. Nou moun Ayiti p ap konprann. Non, se verite. Paske lè yon nèg kòmsi, nèg li, o, a pa nèg li Valcourt te la a. M fre, eben chemiz sa fò bay mesye Valcourt youn wi. Chemiz sa, bon m ba n nimewo, nimewo an. Se Atelier Christo Store ki ban m chemiz sa, yon bèl chemiz vre. Byen ke wè la bouton an gon ti erè. Atelier Christo Store, donk rele l nan 32 06 97 19, 32 06 97 19, epi 37 30 41 00, se 37 30 41 00. Atelier Christo Store, epi l ap voye w fre, bèl chemiz sa w wè sou mwen an. Vwala, ou mèt, depi w di TT y ap ba w discount, ok, modpas la e TT y ap ba w discount pou sa, ok, 37 30 41 00, bèl chemiz. Mèsi Chrisnette Saint Georges, afè pa m. Ekoute, sa vle di ke gon bagay pou n konprann. Kounye a Nerline Valcourt, on nèg pral ofri l 100 000 goud pou l ka voye monte pou li. Nerline ka peye nèg sa 2 fwa 100 000 goud li a. E paske gen anpil Ayisyen, yo tèlman kòmsi nan yon sitiyasyon soti ba, e pa paske w soti ba pou sanwont non. Tande, e pa paske w soti ba pou sanwont. Mwen m soti ba, kote m soti nèg andeyò m ye. Men m pa nan sanwont a moun. Sa di gen nèg ki tèlman ap viv nan yon sitiyasyon mizerab, kòmsi tout 100 goud yon nèg ba li, ou pa, bon, kounye a sa k pi dwòl, m wè de twa la m tande se militan Chandmas k ap joure m pou André Michel. Ou wè peyi sa gon kote l prale? M p okipe yo, mwen malere k ap bouske manje, ki pa konprann anyen nan anyen. Kounye a m wè de twa malere m tande, m te wè yon nèg tag, yon nèg sa ap chèche bòz sou TT a, m wè yon nèg ki tag mwen, lè m al gade m tande de twa militan, m tande militan Chandmas k ap joure m pou André Michel. Èske w wè peyi sa ap chape?